N ap kontinye, n ap kontinye. N ap kontinye, te gon apèl ki te koupe la. Jan n ap gade a, men cha. M pa konnen èske cha deside vire vre oubyen èske se bak l ap fè. Men cha ap fè bak. Nou pa konnen èske cha ap vire. Men cha, m pa konnen si cha ap vire. Moun yo kanpe devan cha. Tèt cha a sou wout nasyonal la, bouda cha a nan rantre wout Savyen an ki se wout Ti Rivyè a. Men ni. Cha a kontinye ap fè bak. Men ni cha a kontinye ap fè bak. Wi. Cha a kontinye ap fè bak. Cha a, mesye ki nan cha yo pran presyon nan men moun yo. Mwen pa konnen èske cha a ap vire vrèman. Men cha a ap fè bak paske tèt cha a bay sou wout nasyonal la, bouda cha a bay nan rantre Ti Rivyè Latibonit. Wout Ti Rivyè Latibonit la, l ap mennen w Savyen dirèkteman. Moun yo pa kite cha avanse, moun yo di fò cha rantre Ti Rivyè, fò cha rantre Savyen. Tèt cha sou wout nasyonal la, bouda cha a nan rantre pou al Savyen. Moun yo kanpe devan cha. M ap fè nou viv sa k ap pase. Men jan bagay la ye. Men jan bagay la ye mezanmi. Men ni. Men ni. Moun yo devan cha. Men ni. Moun yo, kounye a moun yo ap eseye pouse cha. Men ni. Men ni. Moun yo ap eseye pouse cha. Men ni. Sa e cha. Men cha. Men cha. Sa e Men cha. Moun yo ki devan cha, moun yo ap mande pou cha a. Men ni, jan n ap koupe la, anpil moun, moun yo deside pou cha antre. Cha a pa vle antre. Men ni, men cha, men cha, men cha. Men cha a, cha a pa vle avanse. Moun yo kanpe devan cha a. Moun yo kanpe devan cha a. Non, pa gen pwoblèm. Sa mèt pouse mennen bat. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avèk sa. Sa pa gen pwoblèm avèl. Moun yo kanpe devan cha a. Men moun yo mande pou cha ale. Jiskaprezan cha a kanpe. Cha a kanpe, cha a pa vle deplase. Men moun yo. Men moun yo. Sa se yon militan. Sa e militan yo, sa e militan yo. Sa e militan yo. Nou deside jodi a pou nou antre. Nou deside jodi a pou nou antre. Fon ti avanse dèyè. Fon ti avanse dèyè pou nou ka wè. Fon ti avanse. Oh, moun yo mande anraje. Moun yo mande anraje. La vire. Bon, kounye a gon gwoup de moun ki vire. Sa se moun yo k ap joure. Si lapolis ap ban nou bakòp, se pou nou antre. Bakòp la pa vle avanse. Si lapolis avè nou, se pou lapolis antre. Sa byen ye. N ap mouri. Se pèp ki pou mouri pou yon pèp viv. Sipòte, n ap mouri. Antre l ye. Nèg yo nan konplomis la tou. Nèg BLT se nan konplomis la, se pa vle antre. Se nèg yo k ap fè sa. Moun yo ap joure. Moun yo ap vire pou le moman. Gon gwoup de moun ki kanpe devan cha nan rantre Kafou, nan rantre Ti Rivyè, men bann rara a retounen sou wout nasyonal nimewo 1 an. Bann rara a, paske gen plizyè kò nan lapolis la, gon yon bakòp Cimo ki nan yon pikòp san fwontyè blan ki ap bay sekirite, li fè bann rara a retounen. E cha a li menm toujou stil rete, cha a kanpe nan rantre pou ale Ti Rivyè Latibonit la. Men, moun yo pa vle cha a deplase, men cha a pa vle avanse. Cha a pa deside avanse antre Savyen. Pa gen kesyon moun ki rantre Savyen. Kèlkeswa kote w ye w ap swiv live sa a, ni manifestan yo, ni bakòp bri a, yo pa rantre Savyen. Yo di yo pa ba yo lòd pou yo rantre Savyen, yo p ap rantre Savyen. Militan yo ap fòse cha a antre, men cha a pa deside rantre. Cha a pa deside rantre. Depi cha a pa antre, lari a p ap debloke. Sa a se militan yo ki di, depi cha a pa antre Savyen, lari a p ap debloke. Lari a p ap debloke. Sa a se pa nouvèl pa nou, se militan yo k ap eksprime fistrasyon yo. Chofè a ki di nou sa. E konsa l ye. Jan n ap gade a, bann rara a gentan ale. Bann rara a gentan ale. Bann rara a gentan vire tounen sou wout nasyonal la. Men nou menm jiskaprezan, nou kanpe bò cha a. Sa se pòt cha a. Men ni, men kijan militan yo ap joure nan pòt cha a. Militan yo ap mande pou cha a antre. Men ni. jodi a. Tout pèp ki mouri jodi a. Sa gen nou menm. A remake m ap di nou, moun k ap swiv, moun k ap swiv live la ki sou entènèt la, jan m wè moun yo deside a, m pa konnen èske si lapolis te deside, èske moun yo t ap antre vrèman. Ban m di nou, Mwen nan wout ki pou rantre, ki pou mennen w Ti Rivyè Latibonit. Sa a n ap gade se yon gwoup de moun ki nan manifestasyon an, ki ale nan tè ke lapolis mete nan rantre lè w prèske rive Kafou Pèy la. Moun yo deside pou yo rantre Savyen. M pa konnen èske yo t ap gen rezistans pou yo rantre e m pa konnen si lè lapolis te akonpanye yo, yo ta prale vrèman. Men sa se anpil moun, anpil moun pa kiryozite k ap avanse bò tè a. Sa vle di gen dè mwa, dè zane. Depi tout moun k ap pase nan Kafou Pèy yo pè rive nan milye sa yo. Men jodi a ki se 14 out, manifestan yo pran lari, yo nan rantre pou rive Ti Rivyè Latibonit, w ap pase Mowo, w ap pase, padon, w ap pase Preval, w ap pase Moje jiskaske pou rive Savyen. Moun yo pa kiryozite, y al bò pil tè a pou yo wè èske gen moun a zam bò kote lapolis mete tè a vrèman. Nou menm, nou menm n ap fon ti avanse, men cha a jis nan pwent kanpe nan kafou a. Sa se moun yo ki kanpe bò cha a. E nou menm, e nou menm n ap fon ti avanse bò pil tè a pou n al fè w viv sa k ap pase. Sa fè dè dè mwa, dè semèn, sa fè dè mwa, dè semèn moun pa rive nan milye sa a kote nou ye a la. Gen de moun ki di twazan, gen de moun ki di dezan. Li pa osi fasil. Se jodi 14 out 2020 an, moun resi rive nan milye sa a. Wout sa se wout ki mennen w Savyen, ki mennen w Moje, ki mennen w Preval, ki mennen w 400 pa, ki mennen w Petite Rivyè. Pa bliye yon pakèt moun ki pran wout lan. Nou pa konnen èske moun sa yo deside ale. Men nou, men nou, nou p ap gen rezistans pou nou ta mache. Nou p ap ka swiv moun yo nèt ale. Nou p ap ka swiv moun yo. N ap rive bò pil tè a pou nou fè w viv. Pou nou fè w viv sa k ap pase a. Pou nou fè w viv. Pou nou fè w viv sa k ap pase la. Men ni. Sa se tè. Sa se yon pil tè. La a m raple m te konn vin rantre la te gen yon jèn ongan ki te ke fèt la. Men li bare. La se gwo pil tè ke lapolis mete pou mesye Savyen yo pa ka vin soti vin Kafou Pèy. Men moun yo. La mwen monte sou pil tè ke lapolis mete pou m ap fè nou viv. Sa se anpil moun ki nan manifestasyon an ki te gentan pran direksyon pou di y ap antre Savyen. Mwen an dirèk, m ap fè nou swiv. Sa se wout ki mennen w Ti Rivyè Latibonit. Deja sou wout la, nou pa konnen si lapolis te akonpanye yo, èske yo t ap rive vre? Lapolis la la, 2 mi 2 pye nou nou ye la, n ap rantre Savyen. Men fòk mwen di nou. Si leta te gen volonte yo t ap rantre avèk nou. Cha Menm lè kanpe nou di l antre l pa vle antre. Menm lè lapolis ta gen volonte li konplètman enposib, paske cha a pa t ap ka travèse sou pil tè a. Ah nou t ap ba l pase. Nou t ap ba l pase. Non, nou pa t ap gen tan travèse l pil tè a. Cha pa gen volonte, cha pa gen volonte. E bay, e bay prezidan an regle. Ah remake, nou an dirèk. Nou an dirèk. Sa se dlo, sa se Kafou Pèy nou ye. Nan antre Kafou Pèy. Chay vòlè, chay vòlè yo ye, yo nan konbinezon an, se pa nan konbinezon an yo t ap travèse, yo ap travèse, paske nou menm nou bezwen rive Savyen, Savyen nou pral la, dwat, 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 Savyen nou pral la. Pa bliye, pa bliye, jodi a, nou prè. Pèp popilasyon prè pou nou antre Savyen. Men nou wè tout lapolis kanpe nèt. Anpil moun vrèman. Entènasyonal kanpe ap swiv Anpil moun. Sa k ap fèt la men. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. Sa se yon lòt wout ki mennen nou sou yon branch. Anpil moun vrèman. Wè sa se moun. Sa se moun ki nan wout ki pou mennen w Savyen. Anpil moun deside. Polisye yo pa deside antre. Moun yo pa deside ale. Sa se yon pakèt moun ki devan byen lwen. Mwen m p ap ka rive nan milye sa paske. Mwen yon ti jan fatige. Ah, m pa pè. Non, m pa konn pè. M poko janm pè. E a remake la, m se linik jounalis ki la. M se linik ki jounalis ki la. M pa janm pè. Sof ke m gen dwa fatige paske depi maten m la. M ap fè nou viv. Moun yo sou wout pou rantre Savyen, men lapolis pa dakò pou moun yo rantre. Lapolis pa dakò rantre avèk moun yo, men gon yon gwoup moun ki avèk rara ki kontinye wout nasyonal la, k ap kontinye pou Pon Sonde, men gon lòt gwoup de moun, moun sa yo kanpe nan rantre ki pou mennen yo Savyen, ki pou mennen yo Savyen. Men a remake ke m ap fè nou yon remak, si pou yon moun soti Kafoupèy pou rive Savyen a pye w ap mache anpil, paske se yon long distans, se yon long distans. Gen de moun k ap di m pè. M ap enfòme moun yo ke m pa janm pè, non. M gen dwa fatige m p ap ka rive. Men, n ap gad, n ap swiv. N ap swiv, sa se moun yo ki kanpe. Jan n wè moun yo deside a. Si lapolis te deside al ak moun yo, moun yo t ap antre. Sa se kach. Men, La sèl choz ke nou konnen, lapolis pa ka akonpanye popilasyon an pou al nan dechouke moun. Paske nou konnen gen anpil moun ki ka viktim si moun yo akonpanye de lapolis. Jiskaprezan, sa se moun yo ki kanpe swa sou bitè a, e cha a toujou bloke nan rantre Kafou Pèy la. Moun yo kanpe devan cha yo mande cha pou l antre, men cha a pa deside antre. Men moun yo yo menm, yo mase sou pon an, moun yo deside yo pa ka antre Savyen. Men gen anpil moun nou wè ki jis devan, nou gen anpil moun ki jis devan mwen wè ki tou prè Preval, m pa konnen èske se moun k ap mache rankontre oubyen èske se moun ki gentan kontinye. Moun yo di nou se moun ki gentan ale, men nou menm nou pa ka verifye pou n konnen èske se moun ki gentan rive oubyen èske se moun k ap avanse jwenn yo. Men gen anpil moun ki gentan devan. Anpil moun. Moun Ponsonde ki la. Moun Ponsonde. Si m te jwenn yon moto, si m te jwenn yon brav moto, m t ap avanse. Nou pa gen moun la. Nou pa gen moun la. Nou pa k ap mache apye. Pase, pa bliye, kèlkeswa kote w ye w ap gade live sa a, Zòn sa a pa gen moto dè zane, dè jou, ke moto pa ka rantre Ti Rivyè. Si te gen moto, si te gen moto, m t ap pran yon moto pou m avanse, pou m al fè nou viv. Men, apye m p ap ka mache rive nan milye moun yo ye a. Men si te gen yon moto, m t ap pran yon moto pou m avanse, kontinye al fè nou viv. Moun yo di ke lòt gwoup ki deside al batay a moun, a moun Savyen yo devan, moun yo genlè anvi al wè. Moun yo genlè anvi al wè nou. Moun yo deside pou y al batay. M ta byen renmen al swiv batay la tou. M ta byen renmen al swiv batay la men se byen malere. Nou pa ka kontinye. Sa son gwoup de moun k ap mande avanse. Li pa osi fasil. Li pa osi fasil mezanmi. Kounye a n ap retounen pou n kontinye al swiv rara. N ap retounen pou n kontinye al swiv rara. N ap retounen nou kite, nou menm n ap kite wout ki pou mennen nou Savyen an, paske nou pa gen moto pou n ta kontinye nou ti jan fatige, men moun yo stil toujou kanpe, gen anpil moun ki kanpe ki ta vle rantre men bakòp la pa deside akonpanye yo. Nou menm n ap retounen, n ap retounen. Alaso, alaso! Alaso, alaso! Sa ki pou zafè la yo? Sa ki ale, sa ki ale! Sa ki pou zafè la yo? Jiska prezan anpil moun mase Kafou Pèy. Moun yo di yo deside, gen moun ki deside pou yo ta kontinye rantre men yo li pa osi fasil paske. Swiv sa e pil tè yo mete a. Cha a toujou stil kanpe. Cha a pye zanmi. N ap kontinye avanse. Nou jwenn yon moto k ap ban nou k ap ban nou ti woulib. Nou jwenn yon moto k ap ban nou ti woulib pou nou kontinye avanse. Non, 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 fò w retounen avè m. Si w pa retounen avè m, m p ap ka ale. Pase pye m. Tèlman fò non paske nap dèyèl. Ann ale, ann ale. N ap fè yon ti avanse. Sa se yon chofè moto. Se yon chofè moto ki vle akonpanye nou. Se yon chofè moto ki vle akonpanye nou ki nou sou moto kounye a n ap fè yon ti avanse pi devan pou n al fè w viv sa k ap pase nou pa konnen èske gen Sa ki gen pi devan, n ap fè yon ti avanse, nou sou yon moto. Nou sou yon moto, la a n ap antre nan wout Ti Rivyè Latibonit lan, kote ki gen dè zane, dè zane, dè mwa, dè jou depi ke moun pa travèse, moun pa travèse Ti Rivyè nan wout sa. N ap remake, pi devan se yon gwoup de moun ki pi devan. Se yon gwoup de moun ki pi devan an, ki ap mache, ki deside, yo di yo pral Savyen. Men se pa tout popilasyon an. Men kantite moun ki te nan manifestasyon an, si yo te deside, si lapolis, si cha te deside antre, yo t ap kontinye antre. Men gon cha pa deside antre, sa se yon gwoup de moun, nou pa konnen èske moun sa yo se pa kiryozite yo anvi al wè, men n ap fè yon ti avanse tou piti nou menm pou n al fè w viv gwoup de moun sa yo k ap avanse, men nou pa garanti w ke n ap rive Savyen, paske nou pa konnen kisa ki gen Savyen, èske gen batay oubyen èske n ap jwenn moun, non. Se yon sòlda de bòn volonte ki sou yon ti moto ki ap ede nou. pou n fè w viv moun ki devan yo. Sa se yon gwoup de moun ki te devan nèt nan manifestasyon an k ap avanse. La nou prèske rive Preval oubyen sa oubyen Monje? Kite Kòkmòl. Nou kite Kòkmòl. Sa se wout ki pou mennen w Preval. Wi, sa se gwoup ki pou mennen w, wout ki pou mennen w Preval, ki pou mennen w Moje. Nou prèske rive Preval. Nou prèske rive Preval. Sa se gwoup de moun ki te nan manifestasyon an, ki kite manifestasyon an, ki te deside pou yo rantre Savyen, men bakòp la pa t deside pou yo antre Savyen. Zòn sa a n ap gade a la se yon zòn ki abandone dè jou. La nou Preval, nou Preval, nou sou wout ki pou mennen w Ti Rivyè Latibonit Preval. Mwen menm pèsonèlman m gen dè zane depi m pa fè wout sa a. E jodi a se pou la premyè fwa nou rive nan nivo sa a. Sa se yon gwoup de moun. Sa se yon gwoup de moun. Sa se yon gwoup de moun. Sa se tè yo ki travay ki sanse abandone. Paske moun yo kite zòn yo. Sa yo se diri ki nan tè yo. A remake nou pa konnen si moun yo ap rive Savyen. Men li pa osi fasil pou yo rive Savyen. Paske de Kafou Pèy a Savyen li yon long distans anpil, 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 anpil. Moun yo t ap vrèman fatige. Moun yo t ap vrèman, vrèman, vrèman fatige. La nou Preval. N ap avanse. Nou Preval, n ap fè yon ti avanse tou piti. Lapolis pa gen tout volonte avèk nou nan lari a. Lapolis. Pa akonpanye nou pou n antre Savyen. Moun yo ap choke lapolis men pa bliye polisye yo se yon kò pwofesyonèl, yo gen yon siperyè yerachik ki sou tèt yo. Yo p ap fè yon bagay san ke yo pa resevwa lòd pou yo fè l. Se pa presyon moun yo ap ba yo a k ap fè yo fè l. La nou di kote de Preval mezanmi. Preval, blòk sa se blòk ki fè jaden wi se pa blòk ki gen kay. Si se te blòk ki gen kay yo m t ap montre nou kòman kay yo vid. Kòman kay yo vid. Sa se blòk ki gen jaden yo. Moun sa yo n ap gade a se moun ki te nan manifestasyon yo. Ki deside pou yo te pou yo avanse antre. Gen de moun se pa kiryozite. Men se pa de moun ki pral batay vrèman. Non. Batay a zam nan, e pa moun sa yo ki pral ladan l. Sa yo se de moun ki vle avanse. Se de moun ki vle avanse. Se de moun ki vle avanse. Pou yo avanse, pou yo wè. Nou menm n ap rive Preval. N ap rive nou, n ap rive Preval pou nou retounen. Paske nou pa gen yon enfòmasyon si, pa gen anyen de plis k ap pase. N ap fè w viv tou piti nou sou wout ki pou mennen w Preval, Moje, 400 pa, k ap mennen w Kafou Gwo Chodyè, w ap pase Savyen ki pou mennen w Ti Rivyè Latibonit. La nou wè yon mezon, sa se yon mezon. Mèt li abandone l, mèt li abandone l. Sa se yon mezon ki abandone. M pa konnen depi konbyen ane, depi konbyen jou, depi konbyen semèn li abandone. Sa se yon lòt lakou ankò ki abandone. Ki abandone. Sa se lakou ki abandone, ki pa gen moun ladan yo. Ki pa gen moun ladan yo. Bway sa n ap gade a, e pa zam ki nan men l. Se bout bwa ki te nan manifestasyon, men e pa zam li ye. Moun k ap gade yo, sa e pa zam. Ki rantre. Tout sa yo se de kay ki san yo. Se son de kay ki pa gen moun, ra kay ou ka jwenn ki gen moun ladan yo. Moun sa yo pa nan manifestasyon. Sa yo se de moun ki lakay yo. Moun ki lakay yo k ap gade. Moun ki lakay yo k ap gade. La nou rive Preval, chofè ki t ap ban nou ti woulib la, chofè ap retounen. N ap retounen, n ap retounen pou n al kontinye nan manifestasyon an paske nou pa oblije avanse devan paske nou pa gen yon enfòmasyon ki si de sa k ap pase devan, nou pa kab avanse. Mèsi tout moun, piske n ap.